Vin di m èske w te konnen 3 gwo pwoblèm ke fanm ayisyèn yo toujou gen avèk gason? Bagay sa a menm nou menm gason nou pa ka konprann li. Ou wè premye pwoblèm fanm ayisyèn genyen avèk gason? Si w ap koze ansanm avèk yon fanm, menm si w poko janm ka bon, kontinye. Ou wè depi w kanpe, ou te gentan pa t renmen l, te gentan gen yon pwoblèm, se sou blòf ou te ye. Sa vle di menm si ou poko janm ka bon, 1 an, 2 zan, 3 zan, kontinye. E sa k pi mal la, menm si fanm nan pa renmen w, ou pa ka kanpe non nèg anm. Dezyèm pwoblèm yo gen avè nou ankò. Ou wè si w ap kontinye koze ak fanm nan, pe enpòt li pa renmen w, li pa vle w, li pa vle wè w pase ak yon lòt non. Li mèt te di w non, m pa aksepte, m pa renmen w, m gen mennaj anm, nèboule m nèg anm. Ou wè jou li wè w pase avè yon lòt ti fanm, se yon bagay ou t ap chache. Ou pa t renmen l vre. Bon, Jake fè m te gentan pa t reponn ou tou. Cheri, se yon bagay ki nòmal. Ou pa vle. Men nòmal m jwenn yon lòt. Mezanmi, e ou di m non ou pa vle. Kouman w fè ou boude lè w wè m pase avèk yon lòt? Hein? E ou di m non? E nou toujou di non se non. M on lòt pwoblèm mabouya 100 lake ankò. Ou wè si fanm nan di w, tanpri mete yon ti minit pou mwen. Pandan w ap koze ak fanm nan, li di w mete yon ti minit pou mwen. Zanman m, ou di ou poko genyen, li te gentan di w ap bay manti. Ou wè si w ta va mete minit sa tou? M bon sou mawozo a. Men mezanmi, medam, gen de pafwa bagay yo pa difisil jan nou konprann li an vre non. Mezanmi medam yo, si nou gen plis toujou, n a fè m konnen nan kòmantè a.